Bonswa, bonswa tout zanmi m fanatik mwen yo, kòman nou ye? M swete ke tout moun anfòm, tout moun ap lite. E depi nan ba zèl Papa Bondye ki gen tout pouvwa, tout moun an sekirite. Mwen salye tout mesye k ap viv nan zòn Babalo, mesye k ap viv nan zòn Higüey, mesye k ap viv nan zòn Las Americas, m salye nou tout, tout moun k ap viv nan zòn touris yo, m salye nou, e tout sa k ap viv kapital Babalo, e Santiago, mwen salye nou tout mezanmi, kòman nou ye? E sa k fè m soti jodi a pou m kapab fè yon ti pale, se paske gen bagay mezanmi, mwen se ayisyen m ye tou, m oblije fè yon ti pale paske yo fè m mal. Lè m wè frè m yo ap tonbe konsa, sè m yo ap tonbe konsa, sa fè m mal, m oblije vin fè yon ti pale jodi a. Ban m di nou yon bagay mesye k ap travay nan konstriksyon yo, ban m di nou yon bagay. M sonje an 2012, m t ap travay nan konstriksyon, vini m ap travay nan konstriksyon, epi te gen yon bagay ki fèt, lè m may touche nan konpayi a, se manchèt tout nèg ap rale, sa k ap rale bout bra pou y ay touche nan konpayi a. E mwen m vin wè m pa t ka viv nan sitirasyon konsa. Gen yon lè te gen yon briyè ki pete nan konpayi a, te gen yon gwad ki te vini tire yon katouch, m te manke mouri. Depi lè sa tou, m tou kite travay nan konstriksyon. Paske mwen se yon nèg ki gen wont. Poukisa m vin di sa? M pa vini pou moun di se repwoche m ap vin repwoche, m ap vin fè yon seri de bagay, non. Mwen menm, lè m wè, lè m gade videyo sa, m wè frè sa k mouri a, yon travayè k mouri, yon nèg k ap leve, m konn pa nan sitiyasyon, k ap leve 4 è di maten, 5 è di maten, pou ay travay, pafwa nèg la achte kredi nan Colmad, oubyen li achte kredi nan men machann manje yo k ap vann yo, pou li travay, pou li gade, pou li wè si li ka travay, pou li ka jwenn, pou li voye bay fanmi Ayiti yo. Ou gade wè lè dèt la rive konsa, ou gade wè lavi frè nou an pase mal konsa. Sa k fè sa fè m mal. Men, mwen menm, si se mwen menm nou rès Ayisyen ki te rete yo, konpayi sa, sa e pou mwen menm wi, konpayi sa se zèb ki t ap pouse ladan l, m pa t ap retounen travay ladan. E w ap gade w ap wè gen Ayisyen ki sanwont vrèman, y ap retounen travay nan konpayi sa, y ap kontinye travay ladan, men epi frè yo a mouri. Malgre frè nou, nasyon pa nou an, frè nou an mouri, nou tande kijan dominiken yo ap pale pou machin nou boule. Bon, e si nou te tchwe lòt panyòl la menm, mayèt la menm, e si nou te touye? Se 4 fwa pi mal. Se di ke yo pa pran nou, pran yo pran nou tankou fatra, tankou yon chyen. Sa k fè w konn yo pran nou konsa, dirijan nou yo. Paske nou ka travay, nou gen fòs pou nou travay. Men, nou pa jwenn travay nan peyi nou. Nou vin nan peyi moun nan, nan peyi nou vin ede travay, nou vin, malgre nou vin fè lajan tou, men se pa konsa yo ta trate nou. Sa m vin di nou jodi a mezanmi, pran anpil, fè anpil pridan demen k ap 30 la. Fè anpil pridan, pa nan fè fas avèk dominiken yo. Paske nou pa lakay nou. Nou pa lakay nou, yo menm yo gen zam, yo gen tout bagay, nou menm se ti bout manchèt nou, ti bout bwa k nan men nou, ti pikwa k nan men nou. Piga y fè fas ansanm avè yo souple mezanmi. M ap mande mezanmi moun ki premye wè videyo sa, pataje l, pataje l pou lòt frè nou Higüey, nan Higüey, Babalo, Las Americas, tout zòn yo, touris yo, kapital, Santiago, tout kote yo nèt, pou yo jwenn videyo sa, mezanmi, an nou ede nou e sove pèp la. Paske m renmen nou anpil. Lè m gade m wè bagay sa ap pase nan Repiblik Dominikèn, m santi sa fè m mal. M santi se trip mwen ap koupe, kè m ap rache. Paske se pa konsa. Si yon kote ou fin travay, yon kote lè nou fin travay nan Babalo depi nou fin travay, lè n ap ay touche, gen enjenyè k rele imigrasyon vin pran nou, pou yo voye nou al nan peyi nou pou nou pèdi lajan. Poukisa n ap travay nan konpayi sa yo? Lè yo fè sa, kite konpayi yo pouse zèb. Kite konpayi yo kraze, paske si nou pa travay, yo p ap jwenn Dominiken k ap ay travay yo. Dominiken yo gade wè yon seri de travay, yo p ap ka fè, yo menm di w konsa, yo menm di konsa, se prizonye ki kondane nan prizon, se yo menm ki yo fè travay yo, men yo p ap fè travay sa yo. Epi nou menm n ap fè travay sal pou yo, n ap leve 4 è, 5 è, 6 è, 7 è, 8 è, n ap travay, ata 4 è apremidi n ap travay, n ap redi. Gade kijan lavi frè nou an pase. Gade kijan lavi pase kounya a. Ou te ka nan plas la, mwen te ka nan plas la tou. Lòt tout moun te ka nan plas la. Sa fè mal. Mezanmi, sèl sa m ap di nou. An nou pran konsyans. An nou antre nan konsyans pou nou gade kijan pou nou ka sove Ayiti. An nou eseye jwenn Guy Philippe pou nou ka sove Ayiti. San sa, pa gen yon grenn Ayisyen k ap rete. Men yo vin avèk kounya, yo vin avèk yon lòt machin kounya machin sa m pa konn, si m pa konn si yo, si yo mete, si yo si anndan friz si pa friz. Si anndan machin sa pa friz, ki Ayisyen k ap sove? Lè yo mete w anndan machin brat, anndan brat sa tankou gwo brat, konn lè y ap chaye, konn ap chaye siman, y ap chaye diri Ayiti yo. Lè yo mete w anndan, kijan, kijan w ap fè, kijan w ap fè pran souf? Se toufe y ay toufe w anndan l. Ou pap ka reziste vre mezanmi. Antouka, frè m ak sè mwen yo, ban m di nou yon bagay jodi a. Dènye mo m ap kite pou nou. An nou pran konsyans pou nou chanje peyi nou. An nou pa fè fas ak dominiken yo. Mwen, m wè kote m ye la, m nan kapital peyi a. M nan kapital peyi a. E kote m ye a, m pa janm gen pwoblèm ak dominiken. Dominiken mèt te vle fè yon disکisyon ansanm avè m, kòm m pa konn chita nan fouk dominiken, m pa, li pa ka jwenn mwen paske m pa konn chita. Sèlman ale soti achte manje, m pase sou moto m, m wè dominiken an, m al ansanm avè l, m klaksone l, m al fè wout mwen, m pa nan fouk dominiken. Eseye evite dominiken yo, eseye evite yo, pa antre nan afè yo, pa antre nan afè yo, kite yo avèk afè yo sèl yo. Kite yo avèk travay yo. Mwen menm si m ta, kote m ap travay la, la, yo bagay la ta vin pi di la, m ap kite travay la, m al fè wout mwen. Paske m pap mouri pou travay dominiken. Pito m mouri nan peyi m ta vin travay, vin mouri pou travay dominiken. Sèl sa m ap di nou mezanmi, evite travay yo, lè nou wè konsa, kite travay pou zèb pouse nan yo, chèche lòt zòn pou n ale. Se sa m te vin di nou. Babay zanmi m yo, n ap wè nan lòt videyo ankò. Pataje, like videyo a. Babay.